dwat, li oryante l nan yon chemen ki bon, li ka wè tout glwa. E menm jan an tou, avni l, panse l ka soti dwat. Mwen di nou mèsi pou ti tan nou te pase ansanm nan, e m espere kanmenm semèn k ap vini, n ap pase yon pi bon moman. Mèsi. Kòman w ye? Trè byen. E, anfòm wi. E kòman sa te ye nan akèy la? Ah, se te byen. Se te byen, ou santi w alèz, tout bagay? Byen, ok. E apre sa? E mwen m eseye rele w m pa jwenn ou. Sa k pase? M pa konnen, petèt telefòn nan gen dwa dichaj nan espas w ap rele yo. E pwochèn fwa, fè yon fason pou li gen chaj paske m bezwen pou nou pale. Ok, m espere w pale trè vit paske sòti m la, m pral travay. Ou konn sa m sou la? Kisa? M wè lavi nan zye w. Ok. Seryezman. La E, ban m di w, avèk anpil pasyans, m t ap tann yon kado nan men Bondye. E m te santi kado a pwòch depi premye jou m te wè w la. Men la tè serye? A wi, m espere sa m santi an se sa vrèman. Ale vit paske m di w travay m pral travay. Ok, m ap lanse w ale avèk yon verite. E, m renmen w, se sa. Pou sa w fè m fè tout kanpe sa la? Wi, byen si. Ou egzajere monchè. Men sa, se yon verite. Ah, devine kisa ti tonton an di m. Waw. Men sa w gen w ap souri konsa a? Oh, depi m ap pale de ti tonton sa pitit, se tout 32 dan m ki sipoze deyò wi. Pale, pale cho. Ti tonton an di m konsa. Ah, li renmen m. Epi, m pa konn si se twòp lanmou m gen sou mwen. M di tonton an konsa. Poko, poko, Santana. Kòman sa? Pa vin ban m atik la non. M ap pale avè w fèmen bouch ou pou w tande. M pa konn si se twòp lanmou ki sou mwen pitit. M di ti tonton an konsa, Oh, se pou sa w kanpe m la a? Oh, ou egzajere monchè. Li pa bon. Depi se ti gason sa wap pale de li tout selil nan kòw m pa yo pa gen plas kòman. Epa de li non quand il s'agit de ti tonton sa de lanmou ti tonton sa se waw. Kòm ou pa konn moun map pale an. Ou wè map di sa ankò gen moun poko janm renmen ou gen mouche w la la chak jou lap dòmi dèyè do w gen lè pa janm renmen. Men Santana jan w rankontre avèk ti gason sa ou poko menm gen yon mwa ou gentan tonbe pou ti gason sa konsa. Menm ke m te gen yon segond li sifi pou m pale de li paske m renmen l. Kilè w rankontre avè l la ou gentan renmen l? Avant hier. Epi? Aujourd'hui même. Oh, Santana m kòmanse pa ka konprann ou. W ap eksplike m yon bagay se lè sou tonbe ou tonbe ak. Waw. Fè m konprann ou non. Ou pa konn e timoun ou ye Santana. Jude. M gen presyon kòmsi mouche w la se inikman ou te inikman pran l, ou te kòmsi w pran l ou te avè l. Non Santana, m te oblije konnen l avan mwen te rive nan relasyon avèk li. Epi, ban m di w ti bagay, sa l di w m nan lè, gen lè m pale avè w pa tande. M di w m renmen ti tonton an, m pa di w. Santana, gen lè w bliye si m pi gran pase w? Non, kòmsi mwen. Epi kote dwèt mwen maladwa. Ou menm ki malad ou pa wè sa? Pandan se tan m ap mete w sou bon chemen. Ban m di w. Jude m tèlman renmen ti tonton an pitit. Ou pa tande sa mesye a te di? Ki mesye? Ou pa kwè ki mesye? Paske sa k nan tèt ou an, se li menm ki nan tèt ou. Ki mesye? M pa gen de ki mesye w ap pale non. Kounye a, pandan ke w damou nan, ou pral rive nan relasyon seksyèl avè l. Pa vre? Pa bliye, fòk ke w marye avan, w al nan relasyon. E ke w premye moun ki pral nan relasyon. Santiana, ou kòmanse pale twòp nan tèt mwen. Vo mye w al. Vo mye m al nan chanm mwen, paske ou santi w kòmanse egzajere. Depi m ap pale w de ti tonton sa, se di Santiana renmen ak ti tonton. Depi w pa ka di sa, fèmen bouch ou. Sa vle di ke pou m mete w nan bon, pou m mete w nan move chemen? Fè woule ma chère. Ouff. M pa ka konprann Santiana ditou non. Oh, mezanmi. Eyy, gade kounye a. Menm chen pa ka jwenn farin pou l manje. Se kretyen vivan k ap rele dèyè farin, mezanmi. Oh. Kounye a gason boule se nan veso gran nèg sa chita. Si chen yo pa fè yon manifestasyon rele de farin yo a graten yo, chen yo ap mouri mezanmi. Grangou a di, men se pa fòt moun yo non. Nou mele nan peyi a mesye. Oh, Lerès. Oh. Menm kote a ankò? Ah, ou konnen, e la m toujou vle lage kò an. Men tou di m sa, se pakin pa w li ye? Ah, mwen menm se la trete w ye. Hein? E la m lage kò an, paske ou konnen lòt bò a fè cho, e la trete w. Men kounye a depi m bezwen w, se la m ap vini. Ebyen pa gen pwoblèm, w ap jwenn mwen la tou. Menm si w pa ta jwenn mwen la, w ap jwenn zonbi. Paske se la m chita. Sa k pase menm mezanmi? Wè sa l ap di, sa l ap pale lòt jou a? Hey, Lerès. M ap vin sou ou, wi. M ap pot mennaj la ba ou. Sa k pase? Ou se yon ti kòmè? M kwè sa. Ah, enben sa w fè pitit mwen? Men gon ti bagay. Kòman sa? M di l m renmen l, m wè l vire do l ale. Men m pa konn pou ki rezon. Ah, dakò, ah. Enben ou pa byen pale ansanm avèk kòmè a? Byen pale. Ah, byen pale ansanm avèk kòmè sa, dakò, ah. Ta sanble se yon manyòk anmò, se gwosè w pote w pa pot gou. Ah, dakò, menm, ah. E pa sa l ye Lerès. E pa sa l ye monchè. Enben ki jan w pale ansanm avèk? Kanpe pou mwen, ah, kanpe kò w. M pale a moun nan nòmal Lerès. Men ki jan w kanpe kò w? Ah, m kanpe byen nòmal. M kanpe an stil jènjan. Eh, ah, dakò, monchè, se yon lajan pèdi, kòman w wè l kan? Ta sanble se kan mal kanpe w li wè epi li konn se kèk bwat nan makout li wè. E kò w mesye. Se pa sa m te di w, mwen m te pale ansanm avèk ou, e jan w wè m depi w te pale konsa, ou pa gen kòb. Men Lerès, m pa wè ki sa k fè li.